Hey guys, se DJ Kelissa pou tout nouvèl kiltirèl, scoop sou atis yo, branche Cap Mag Télé Kapwaz. Nou salye tout fanatik konpa e jodi a se yon plezi pou nou kapab rankontre ansanm avèk Katalòg ki se chantè gwoup Gabèl. Pou yon bon ti bout poz, gwoup la te mete tout fanatik li yo sou standby. Kounye a nou gen plezi pou nou resevwa Katalòg ki gen albòm li, Nou pral pale. Kata bonswa, kòman w ye? Bonswa Natalia, se yon plezi pou m la ansanm avèk ou jodi a. M konn tande non an, e jodi a m rankontre avè w fas a fas. Nou pral pale de tout bagay, Gabèl, eksetera. Ok, Kata, anfèt nou konnen ke albòm nan soti, donk li rele Infinity. Poukisa nou chwazi non sa a? Bon, lè Gabèl ap fè albòm, tit albòm nan majorite fwa konn vini a la dènyè minit. Men fwa sa a, se depi lè nou nan studio, nou te di fòk nou chèche yon non ki inivèsèl, yon non depi nou di l ki reflete Gabèl, epi moun yo ka konprann. E lè n di Gabèl a lenfini, sè ke Gabèl p ap egziste, men sa tout sa Gabèl fè. Espesyal pou mwen. Bon, sans lan se sa l vle di an. Sa l vle di an, lè w pale de infinity, ou pale de enfini. Sa vle di, se yon bagay k ap kontinye de jenerasyon an jenerasyon, tout sa nou fè ap rete. E Gabèl se yon djaz tou ki toujou ap inove, envante yon seri de bagay ki diferan nan biznis lan. So, petèt ke tout sa anglobe tit Infinity, Cheri m pa ka fè pitit, eksetera, yeah. Ok! La, rapidman, fè yon ti rapèl pou moun ki poko konnen konbyen mizik ki gen sou albòm nan e non albòm nan, tout fò ti peze sou li pou piblik la. Ok. Sou albòm li gen 13 track sou li. Jan m sot di w la, albòm nan rele Infinity. Nou genyen apeprè 6 oubyen 7 atis envite sou li. M ka site non yo, nou genyen Cubano, Kasha Number One, nou genyen Shabba Ekip, ansyen Djakout, nou genyen Roberto Martino, nou genyen Saskia, nou genyen Melly Sings, nou genyen Vanessa Désiré, epi nou genyen Steve J. Bryant. Ok. Èske ou patisipe nan ekri sou albòm, tèks ou? Mwen pa ekri, men gen, m ka di gen 2 mizik selibatè avèk Lil Dous, se ide pa m. Se ide pa m, se mwen vin ak sijè yo, epi Roody Delpé fè mizik. Se ki song ki kòmsi selibatè, moun dous, etsetera? Wi, bon, ou sonje nou te gen yon show ki te rele Doktè Love? Wi. E mwen menm Samuel Damelus, lòt mesye nou te konn fè. Nou te toujou gen moun k ap vin nan show a pou vin chèche moun paske yo selibatè. So, se youn nan rezon ki fè nou rele, m te panse avèk selibatè a, paske m konnen gen anpil moun deyò ki selibatè, fi kou gason. So, m te yon ti jan panse avèk sa, e mesye yo te wè se yon bèl ide. Egzakteman, m panse avèk yo. Epi m panse a moun dous yo tou. Chwa atis yo, tankou, anfèt, se kòman egzakteman nou chita pou n chwazi atis yo? Èske se pa rapò a tèks yo, oubyen se pa rapò a vibe ke atis la genyen, e tèks yo ke nou ekri a, nou di se atis sa ki ka sou li, donk, kòman. M kwè ke se chwa yo fèt apati de mizik yo. Paske yon mizik tankou Demisyon, Cubano sou li, se yon mizik ke nou genyen depi 2016. Ki pase 2 albòm, ki pa janm fè albòm yo, men fwa sa nou te deside pou nou mete l sou albòm nan. Men se a la dènyè minit tou ke nou panse avèk Cubano pou vin sou li, paske vibe mizik la, jan mizik la konstwi an, otomatikman ou wè pou se Skah-Shah, se Shle Shle, etsetera. E nou te vle onore yon lejann tou. So, nou te fè l. Melly Sings sou albòm nan, mizik ke l chante avèk Flav la, se yon mizik ki an anglè. Wi, Melly Sings se ayisyèn, men li fèt New York. Anglè li trè bon e nou te panse ke l ta fit sou mizik sa tou. Vanessa Désiré sou track Kle Paradi an se prèske menm jan an, se paske Pachou te wè se li menm k ap fit sou li, eksetera. Ok. Shabba Roberto tou, e sou mizik yo ye an tou, depi w tande mizik la ou wè vibe la, ou wè ti Shabba sanble a Shabba, pati Roberto a sanble a Roberto. Yeah. Kèk moun ki patisipe petèt sou aranjman albòm sa ansanm avèk nou ke nou pa gen posiblite pou n te pale de sa? Nou toujou pale de moun, tout moun ki patisipe sou albòm nan. Nou gen yon pwodisè tankou Roody Delpé ki gen chak mizik ke l travay sou albòm nan. Lè m di travay, fè mizik yo, pwodui yo, ekri yo. Nou gen Leroy Mix ki travay sou albòm nan, fè mizik ki rele Wè wa wè m. Nou genyen Maskòd, sou mizik ki rele Revanj lan. E kiyès ankò pou m site sa yo, epi rès albòm nan se Ti Pachou. Nou gen Bibo Beat, mizik chwa ke Flame chante a se Bibo Beat. Konbyen nan mizik yo nan moman ou estime ki ap mache pa rapò a views ke nou wè ke Gabèl genyen sou net? M ta di w nan stream, nou gen. Ti tan ke l soti. Yeah. Se yon albòm ki sou 3 semèn. 3, wi, 3 semèn. Gen mizik ki rele Selibatè a, gen Moun Dous, gen Ayisyen pou ta ye, gen Chwa, gen mizik Saskia sou li ki rele, kòman mizik sa rele, Goumen, gen Revanj, gen mizik ki rele Dieu seul me voit tou. Se 3 mizik sa yo nan stream yo, moun yo tande yo anpil, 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 anpil. Bon mizik, mizik Steve J Bryan sou li an tou, wè w a wè m, li gen anpil stream tou. Ok. Pa rapò a albòm, kòmsi gen plizyè sijè ke ou etale sou li, kisa kòmsi ou vle kòmsi ke fanatik yo, kòmsi plis, kòmsi santiman ke yo plis vle degaje, petèt ke lè n ap jwe, eksetera. Bon, Gabèl se yon djaz lajenès, lè Gabèl ap jwe, nou jwe pou fanatik nou yo, e menm moun ki pa fanatik nou. So, plezi nou, se lè nou fè yon albòm epi lè nou rive nan klèb la, fanatik yo ede nou chante. Sa, nou renmen sa, e fanatik nou yo tou, yo konnen sa, depi albòm Gabèl deyò, se aprann mizik yo, pou lè n ap jwe live, nou renmen lè y ap chante ansanm avè nou. Ok. Ki pwojè oubyen evènman ke n ap tann Gabèl, petèt Okap oubyen m pa konnen. Bon, pou mwa sa la, Miami, pou mwa sa la, le 30 n ap fè albòm release lan, Miami, avèk prèske tout atis ki sou albòm nan, ki guest artist yo. Epi, nou gen yon tou, nou gen toune, nou gen Chili, 17 septanm, nou gen New York, 27 septanm, nou gen Boston, kòmansman mwa out, nou genyen an Kanada, nou gen anpil kote, men kote ke m ap ret tann nan se Ayiti an pou mwa desanm nan, Okap wè pa wè, lapli pa lapli, anba pa lapli, anba pa lapli, djaz la vin lakay li. Papa, nou pa ka envite w sèlman pou n pale de albòm nan. Nou konnen w se nèg Okap, ou se nan vil ou. Wi, wi, mwen ka, yeah. Exactement. Voilà, ou se nèg Okap. Ki relasyon kòmsi ou kenbe jodi a avèk vil Okap? Bon, relasyon toujou menm jan. Byen ke majorite nèg oubyen moun ke m te konnen, pa isi a ankò, t al vwayaje, eksetera. Men, depi m vin nan vil la, m pa gen dwa pase sou boulva pou m pa wè ke on moun m te lekòl ansanm avè l lakay Edith lan, oudimwen pou m pa wè yon moun ke m konnen. Depi m nan lari, menm lè moun yo vin kòmsi yo te la lontan, pou mwen, Azo Peter, nou tout, lè m la, m toujou vire nan lari an, m di Peter, se pa tèl moun, tèl moun, m sonje vizaj sa. Tankou m lè nan èpòt la, yon ti flannè Site Resto, depi m parèt, m di Peter, misye se menm jan wi. Men se bagay lontan, bagay gen plis ke 26 an. So, m toujou kenbe relasyon m avèk Okap. Ou wè lè pwojè mwen sòti, m toujou make sure ke Okap se yonn nan kote pwomosyon an fèt jan l sipoze fèt. E m pa vini souvan souvan, men lè m vini tou, m make sure ke m wè tout moun yo. Ok, èske w toujou angaje w nan kominote a? Oh yeah, mwen angaje m, menm lè l pa Okap, paske paran m, mwen fèt Bawon. Sa vle di Bawon, mwen gen yon, kòman rele sa? Yon òfelina? E pa òfelina non. Yon fondasyon. Mwen gen yon fondasyon. Bawon? Yeah, Bawon, nan lekòl Monseigneur Darricade, yon lekòl kote ke m te debite. So, mwen ede timoun yo avè lekòl yo e chak ane. So, nou sou 2 zan, nou pral sou 3 zan. E nou kòmanse piti, bon, m panse ane sa nou ka gen yon senkantèn, yon 50 timoun. So, n ap fè sa n ka fè, sa n sipoze fè. Ok, se enteresan ke ou deside, e m felisite w pou sa. Mèsi, mèsi. M felisite w pou sa. E desizyon pran ti poz nan Gabèl, se te yon desizyon pou reyòganize gwoup la oubyen yon desizyon pèsonèl, taktik? Bon, Gabèl pa t janm pran poz. Gabèl te jwe mwens pou n te fokis plis sou albòm nan. Ok. Men nou te toujou ap jwe, nou te jwe, nou te konsistan pou n ap jwe chak wikenn, men nou te jwe. Te, yon mwa pa janm pase pou nou pa jwe. Ok. Nou ka jwe yon fwa, de fwa nan yon mwa. Men se te studio pou nou pare albòm, fè, you know, pou ke sa nou bay la jodi an, ki mete mwen menm avè w la a, pou n ap pale an, se sa nou t ap travay. Men pandan tout poz sa, menm si w pa t pran poz, men se yon poz kanmenm kèk. Wi, wi. Anpil pratik, paske. Ki pa wi, wi. Kòmsi nou reflechi, nou panse a li de nouvo pou djaz la. Bon, estrateji pou se biznis, depi pou nan, Biznis pa menm jan ankò. Biznis pa chanje, Ayiti an pa menm jan ankò, tankou lontan nou konn desann Ayiti fen mwa jiyè, nou fè tout mwa out lan, n ap jwe nan tout vil de pwovens yo. Fen dane se menm jan, bon bagay yo chanje kounye a si w desann ou oblije vin nan nò a, vin Okap, al Wanament, Fòlibète, eksetera nan zòn yo avwazinant yo. E m kwè ke nou gon management ki vrèman konprann jan ke biznis lan chanje epi kanalize tout sa yo sipoze kanalize pou ke non sèlman album sa fè sa pou l fè epi pou djaz la fè sa l sipoze fè. Dakò. Mwen swete nou siksè pou album nan ki rele Infinity. Mwen envite tout fanatik, menm si pa fanatik Gabèl, men kanmenm al konsome yon mizik sou album nan, wap wè gen mizik yo kanmenm ke w renmen. Mwen te kontan resevwa w sou plato a, Cata. Mwen panse ke yon pwochèn fwa n ap pale plis e fanatik Gabèl yo, yon mesaj pou yo menm. M di w mèsi tou dabò. Epi m ap di Nawoon mèsi k ap klere nou la tou. E dèfwa atis yo bliye moun k ap klere yo dèyè kamera. Ou konprann? Mèsi paske ou te resevwa mwen. E fanatik Gabèl yo, espesyalman nan vil Okap, ret branche, tande albòm nan. Albòm nan sou YouTube. Nou p ap peye pou li. Monte sou YouTube al tande l. De 1 a 13. Mwen garanti nou, nou gen minimòm yon 8 a 9 mizik. Bon, di nou de kilè Gabèl ap nan vil la, ki mwa? E, m panse desanm, desanm. Desanm, Gabèl sipoze Okap. Se sou sa ke n ap travay. Epi, lè nou vini, make sure ke nou konn tout mizik yo, paske ni mwen menm ni Flev, n ap make sure se fanatik nou yo k chante tout albòm nan nèt, paske nou gen yon bèl albòm, ouvè kò nou, fè djòlè. Exactement. Voilà, se te yon plezi pou m te resevwa Katalòg, se chanteur Gabèl nan show sa. Merci à tout moun. Au revoir. Hey guys, se DJ Kenissa pou tout nouvèl kiltirèl, scoop sou atis yo, branche Kapmag Télé Capoise.